581 30 40, mesye dam, se konsa nou remake Florida te rive parèt pran tèt li, mesye dam. Nou di 581 30 40, la famille. Nan New York se 149 93 epi 38, mesye dam. Epi nan Georgie nou remake 087 86 47. Nou ka di ankò mesye dam nou sèlman fè dezyèm lo ansanm avèk fanmi vip nou yo nan 86 68. Ankò yon lòt fwa mesye dam nou rive frape dezyèm lo. Yèswa nou te fè dezyèm lo mesye dam yèswa. Ebyen mesye dam maten an nou vin fè dezyèm lo ankò mesye dam ansanm avèk fanmi vip yo. Sa moutre ke mesye dam malgre nou goumen anpil men moman an ki pa parèt nòmal paske nou di l deja mesye dam moman an se moman retounèl ke li ye. Men la fami nou rive frape dezyèm lo a nou pa rive satisfè ankò yon lòt fwa. Ebyen mesye dam pou aswè a la nou pral gade ansanm pou nou wè kijan sa li menm li pral rive pase nap di pou fanmi nou yo mesye dam kote nou konnen deja nou ensasyab toutan nou ka rive frape fò nap fè tout sa ki posib pou nou rive frape fò e menm trè fò mesye dam se youn nan rezon ki fè nou deside remoute ansanm avèk dosye konbinezon kote nou pral re-eseye ankò. La fami nou remake l. Fason konbinezon an li menm li te rive parèt pran tèt li an, nou pa rive satisfè mesye dam malgre nou frape ansanm avèk yon sèl fanmi nan tout fanmi nou yo mesye dam se yon sèl fanmi ki rive frape mesye dam nou fè sèlman dezyèm lo ebyen mesye dam jan ke nou te di l talè a la nou pral reeseye ankò pou n wè kijan sa li menm li pral rive parèt pran tèt li pou aswè a ki se 15 jwen 2026 la. Piyay Loto, 509. Bonswa la fami, bonswa tout fanmi Piyay Loto, kòman nou ye, kòman nou ye mesye dam, nou rive moute ansanm avèk dezyèm videyo nou pou jodi a mesye dam, oubyen nou ka di dezyèm videyo boul cho pou jodi a mesye dam ki se 15 jwen 2026 lan, kote nou pral gade ansanm pou nou wè kijan sa li menm li pral rive pase, nou te gentan fè rezime an le pli vit ke posib, nap di mesye dam maten an nou te rate dat pou dat la paske nou pat moute ansanm avèk li e gen fanmi ki tap tann dat pou dat paske nou jwenn gen kòmantè ki di nou pat rive moute ansanm avèk dat pou dat lan. Nou te bay, nap di tablo dè konbinezon mesye dam, nap rebay li ankò pou aswè a. Nou jwenn konbinezon ki parèt anpil la fami nan dosye tablo dè konbinezon. Nou jwenn 0 1 10, nou jwenn 12 21 la fami, 67 76, 46 64, 54 45 la fami, se konbinezon sa yo nou remake ki parèt nap di plis nan dosye tablo dè konbinezon pou aswè a la mesye dam ki se 15 jwen 2026 la. Pou dat pou dat nou te di l deja mesye dam oubyen nou souvan di l yon fanmi ki ap swiv nou kèk tan ki abitye ansanm avèk nou, l ap konnen nou gen 2 dat pou dat, yon dat pou dat nan maten e fanmi an konn swiv lòt lan nan aswè la fanmi. N ap di premye dat pou dat lan se 76 57 56, 76 57 56. Gen boul nou di la mesye dam ki te rive frape depi yè swa, epi nou vin jwenn 69 29 38 kòm dezyèm dat pou dat nou rive jwenn pou aswè an. Pa bliye mesye dam, jodi a ki se 15 jen 2026 lan, se fèt dirèk de Sent Jèmèn. Sent sa mesye dam ki ta sipoze fè koze, nou remake nan jou fèt li an maten an, li poko rive parèt pran tèt li. Èske l ap frape aswè a mesye dam? Ebyen, il n'est que d'attendre, se tann pou n tann pou n wè kijan sa li menm li pral rive pase. N ap di mesye dam pou aswè a ki se 15 jen 2026 lan. Nou pral pase dirèkteman ansanm avèk dosye konbinezon pou fanmi nou yo mesye dam, kote nou pral jwenn kòm premyè boul nou rive pote la fami pou fanmi nou yo pou aswè a, n ap jwenn 65 56 kòm premyè boul nou rive pote pou fanmi nou yo mesye dam pou aswè a la ki se 15 jen 2026 lan, 56 65 kòm premyè boul nou rive pote mesye dam pou fanmi YouTube nou yo. Dezyèm konbinezon favori n ap jwenn se 46 64. 46 64 nou jwenn li parèt non sèlman li te parèt nòmal kèk tan sa, epi nou vin jwenn li parèt antanke loupin 49 94, sa ki vin bay anpil posiblite mesye dam pou 64 46 ta rive parèt pwent tèt li, e nou menm jwenn 46 64 ki parèt antanke konpayèl 68 86 mesye dam. Se youn nan rezon ki fè nou di sa vin parèt trè enpòtan pou nou jwenn 46 64 kòm dezyèm konbinezon favori pou aswè a mesye dam ki se 15 jen 2026 lan. 54 45 se twazyèm e dènyè boul favori nou rive pote mesye dam n ap di pou aswè a la, nou di 54 45 la fami. Se yon boul ki parèt nòmal, li parèt trè nòmal mesye dam pou aswè a e ki ta sipoze frape fò e menm trè fò mesye dam. Nou vin jwenn 45 ki vin parèt kòm twazyèm boul favori ki ta sipoze fè aparisyon l mesye dam pou aswè a. Ebyen n ap tann pou n wè kijan sa li menm li pral rive pase. Pa bliye mesye dam maten an nou te rive moute avèk yon bann bèl boul, yon bann bèl grenn boul mesye dam ki te sipoze frape maten an, se konsa nou te rive moute pou maten an e nou remake gen nan boul sa yo ki te sipoze frape fò paske nou te pale de li nan kalkil nou, nan rechèch ke nou te fè tou sa, ebyen nou remake boul sa yo ki te sipoze frape fò e menm trè fò, ebyen mesye dam nou remake aprè rezilta gen nan boul sa yo ki pa rive parèt pran tèt yo. Se rezon an sa mesye dam ki fè nou toujou di fanmi nou yo frape avèk moderasyon, se trè trè enpòtan la fami, lè w ap frape fò w frape avèk moderasyon, non sèlman pa vrèman gen anyen ki garanti, epi nou nan moman retounèl, se youn nan rezon mesye dam ki fè nou toujou di fanmi nou yo, yn fwa ke n ap frape ansanm avèk nou, frape avèk moderasyon, pa frape vay ke vay mesye dam, paske li p ap vrèman nan avantaj ou. N ap pase dirèkteman mesye dam ansanm avèk 3 chif, kote n ap jwenn kòm premye 3 chif ki parèt nòmal mesye dam, n ap moute ansanm avèk 165, 156 ki parèt ekstrèmeman bèl mesye dam pou aswè a, 0 45, 0 54 kòm dezyèm e dènye 3 chif nou rive pote la fami. N ap pase ansanm avèk, n ap di maryaj kote n ap fè 65 pa 45 kòm premye maryaj nou rive pote. Dezyèm maryaj lan se 64 pa 84 kòm dezyèm e dènye maryaj nou rive pote. 94 25 mesye dam ou menm ki ap swiv nou se 4 chif sa nou rive pote konsa mesye dam pou aswè a la. Pa bliye mesye dam nou di w jodi a ki se 15 jen 2026 lan se fèt Sent Jèmèn e ou menm ki bezwen konnen e ki boul Sent Jèmèn li menm li rive pote pase al gade videyo boul Sent Jèmèn oubyen ret tann videyo sa fini pou ka wè tout pi bon boul Sent Jèmèn rive pote pou moman fèt pa l lan paske n ap afiche videyo Sent Jèmèn nan fen videyo sa. N ap pase ansanm avèk dezyèm e dènye 4 chif nou rive pote mesye dam kote n ap pase dirèkteman ansanm avèk 64 94. Natirèlman mesye dam 64 li se loupin 94 49. E pa bliye mesye dam 49 94 se yon boul ki anmèrdan ke l ye ok. Yn fwa ke l fin frape gen ase de posiblite pou l remoute ansanm avèk pwent tèt pa l ankò mesye dam se youn nan rezon ki fè nou remoute ansanm avèk 49 e nou itilize l nan 4 chif ansanm avèk loupin li mesye dam yon fanmi ki ap swiv videyo sa pou jiskaprezan. Surveiller 64 94 kòm konbinezon ki parèt ekstrèmeman bèl. N ap pase ansanm avèk, n ap di konbinezon pè mesye dam, petèt maten an nou te bliye bay tou paske gen fanmi nou remake ki te pale de sa. Ebyen mesye dam, n ap di konbinezon pè n ap rive pote, n ap moute ansanm avèk 88 ki te sipoze frape maten an men ki pa rive parèt pwent tèt li. N ap moute ansanm avèk 55 ki se imaj dirèk de 2 0, menm si 2 0 te fè sèlman n ap di dezyèm nou. Epi pou nou fini ansanm avèk, n ap di lafanmi konbinezon pè, n ap parèt ansanm avèk 44. Nou jwenn 49 94 ki rive frape, 44 ki gen posiblite ki ta sipoze parèt pwent tèt li. Se sa k fè nou rive moute ansanm avèk 44 kòm twazyèm e dènyè boul pè nou rive pote. N ap pase mesye dam ansanm avèk 5 chif kote n ap fè 0 54 84 kòm premye 5 chif nou rive pote, epi n ap fè 156 52 kòm dezyèm e dènye 5 chif nou rive pote. Nou pral gade ansanm mesye dam pou nou wè kijan konbinezon pou fanmi Sendomeng nou yo pral rive parèt pwent tèt li kote n ap kontinye di fanmi nou yo Nasyonal, Loteca, La Primera epi Florida, New York pou fanmi Sendomeng nou yo mesye dam pou aswè a la ki se 15 jen 2026 lan. Nou pral fè tout sa ki posib, tout sa ki depann de nou pou nou rive frape fò e menm trè fò. N ap pase ansanm avèk konbinezon pou fanmi an siveye oubyen boul pou fanmi an soutni ansanm avèk fanmi YouTube nou yo. Premyè boul pou fanmi an siveye mesye dam se 48 84. 48 84 se premyè boul pou fanmi an siveye pou aswè a ki se 15 jen 2026 lan. Dezyèm boul pou fanmi an siveye li p ap lòt ke 49 94 la fanmi kòm dezyèm boul pou fanmi an siveye toujou pou aswè a mesye dam ki se 15 jen 2026 lan. Epi pou nou fini nou jwenn 25 52 se yon boul ki te sipoze frape deja mesye dam men nou remake 25 ki pa vrèman parèt pwent tèt li mesye dam maten an paske li te sipoze frape fò pou maten an men mesye dam nou remake 25 ki pa rive frape ebyen nou di 25 se dènyè boul nou rive pote pou fanmi an siveye, n ap di lafanmi pou aswè a la ki se 15 jen 2026 la ki se dirèkteman fèt Sent Jèmèn. Ebyen mesye dam nou pral gade ansanm pou nou wè kijan sa li menm li pral rive pase n ap di lafanmi ansanm avèk fanmi Sendomeng nou yo e nou remake mesye dam nou gentan bay tout sa nou sipoze bay yo boul 3 chif 4 chif maryaj pou fanmi youtube nou yo ebyen konbinezon n ap rive pote pou fanmi Sendomeng nou yo kòm premyè boul nou pote se 13 31 86 68 mesye dam apa de frape maten an dezyèm lo nan Georgie mesye dam li te gentan frape deja. E nou te di l mesye dam, pou moman sa la nou jwenn yon pakèt konbinezon ki retounen l, sa vle di boul ki te frape deja ki refrape ankò mesye dam. Se youn nan rezon ki fè nou te kanpe pou nou te di fanmi yo swiv konbinezon yo oubyen frape konbinezon yo avèk moderasyon. N ap di mesye dam 13 31 ki se imaj dirèk de 68 86 ki fè dezyèm lo mesye dam maten an nan Georgie. 67 76 se dezyèm boul nou rive pote pou fanmi Sendomeng nou yo. Nasyonal Loteca la Primera Florida New York. N ap di mesye dam 96 69 bon sa se yon boul ki te sipoze frape lontan e ki te sipoze frape trè fò mesye dam 69 96 pou jiskaprezan n ap tann li nou wè l poko rive parèt. Epi pou nou fini ansanm avèk dosye boul pou aswè a pou fanmi Sendomeng nou yo, n ap moute ansanm avèk 06 e fanmi an gen posiblite pou yo siveye loupin li ki se 09. Sa vle di mesye dam pou nou fini nou moute ansanm avèk yon konbinezon ki akonpanye de loupin li pou aswè a ki se 15 jwen 2026 lan. Jan nou wè l la mesye dam se konsa nou te rive moute ansanm avèk dosye konbinezon pou aswè a ki se 15 jwen 2026 lan. Pa bliye mesye dam nou te fè fanmi an pa de sa de vip pa nou an si w enterese se sou 43 10 88 99 kote nou gen ase de posiblite mesye dam kote nou toujou goumen plis chak jou pou nou kontinye frape ansanm avèk fanmi nou. Si toutfwa ou bezwen frape chak jou ansanm avèk nou, ebyen se sou 43 10 88 99 wap rive jwenn nou pou ka fè pati de fanmi vip sa mesye dam jan ke nou konnen deja. Se toujou yon plezi mesye dam, se toujou yon kè kontan nap di mèsi ak ou menm ki te gade video sa jiska lafen. Mèsi ak ou menm ki toujou ap gade video sa paske nou gen nou prepare Videyo Sent Jèmèn pou tout fanmi nou yo mesye dam, ou menm ki enterese ki bezwen konnen plis de ou menm ki enterese ki bezwen konnen plis de dosye videyo boul Sent Jèmèn pou jodi an ki se fèt li dirèkteman nap di w pa neglije gade videyo a jiska lafen e klike sou videyo boul Sent Jèmèn pou jodi an mesye dam ki se 15 jwen 2026 an. Se konsa nou rive moute ansanm avèk dosye konbinezon pou aswè a mesye dam ki se 15 jwen nap ba nou randevou ankò la fanmi trè byento pou yon lòt videyo.